All right, all right, all right. E m pral ba ou kèk ti konesans de baz de mache a. Devan nou la nou gen yon pair ki se USD JPY, ki se lajan ameriken fas avèk yen japonè, lan yon chart, lan yon graf 4 èdtan. Mache a prezante sou yon graf. E lè ke nou pale de mache, se yon mache vrèman vre. Se tout sa w wè ki ap fèt nan mache fizik la, nèg yo, yo ba w mwayen pou w wè yo, pou w wè yo nan mache vityèl la. Donk, pou nou te ka trade, si toutfwa ke ou ta bezwen envèsti w lan ekonomi amerikèn, lan lajan ameriken, lan lajan yen japonè, ou t ap bezwen yon bon ti kou kòb. Men pa rapò avèk jan nèg yo vin fè mond vityèl lan, ou vin gen kapasite pou pran aksyon pa rapò avèk mezi wanga w, mezi lajan w, mezi wanga w. So, nou gen yon graf ki lan men nou la, e li reprezante mouvman ki ap fèt, monte desann ki genyen nan lajan ameriken avèk yen japonè. So, mache a li menm, fòmasyon mache a, li pran nesans li lan yon zòn ki rele sipò. Sipò a, li vle di se pwen, youn nan zòn fò mache a genyen. Lè ke nou genyen la a, ou wè kote m ye a la, la a, lè w rale règ ou, ou trase, ou wè zòn sa a, li gen yon candle ki fòme la, epi lan pwogresyon mache a, nou al rekonèt yon lòt candle ki sou menm liy avè l. Se yon zòn ki fò lan yon nivo ke lè mache a li menm l ap plonje desann lan zòn sa, swa moun ki ap achte k ap vann yo, m ap di espesyalman pou moun k ap vann yo, yo twouve ke mache a pa ka desann pi ba ke li, lan nivo li ye la. Paske pou kantite lajan ki envèsti anndan mache sa, e si toutfwa ke ou ta gen pou retire kòb ou, ou menm si w ta pran pwofi, mache a pa ka rive pi ba ke lan zòn kote li ye la. E l toujou gen yon konpòteman de refleksyon ki fè ke lè mache a rive la, l gen chans. Si nou ta al pi dèyè toujou, n ap ka wè li, chak lè l rive lan zòn sa, li pa gen lòt opsyon pou l fè, se tounen moute. Donk, se sa ki pral pèmèt nou, lè ke nou fin ka idantifye sipò avèk yon lòt zòn ankò ki rele rezistans, ki lan tèt mache a, ki se yon zòn ki anlè. Rezistans lan twouve l anlè. W ap wè la, 1, li frape lan zòn sa, 2, li frape la, li pa ka moute, l foule desann. Li frape la dezyèm fwa, l pa ka moute, l foule desann. Lè l rive la, mache a vin tonbe lan sa ki rele konsolidasyon. Konsolidasyon, li rezime kote ke nonb de moun k ap achte yo, ban m ba l yon ti zoom pou w ka wè zòn de konsolidasyon an. Li rezime moun ki ap achte yo, yo pwoposyonèl avèk moun ki ap vann yo. Donk, yo vin egal. Pa gon mouvman, pa gon yon fondman k ap fèt, pa gon pik k ap fèt vre pou mache a moute, mache a just ap pwogrese de manyè range. Wè li la, nou gon konsolidasyon. Wè li, nou gon konsolidasyon. Men lan zòn de konsolidasyon an, nou wè kote ki vin gen yon breakout, price breakout. Kote ke li brize estrikti mache a, li di bon, m ap moute pi wo kounya la. Donk, wè la, lè nou di 1, li frape la, nou rekonèt li kòm yon rezistans, la ankò se yon zòn de rezistans. Lan zòn sa, li ap reflechi, lè m te pale w lan sipò a, li ap reflechi pou l konn kisa l ap fè, paske mesye yo ap achte, yo ap vann, e nonb de vandè yo egal avèk moun ki avèk achtè yo. Donk, gen yon desizyon ki dwe pran. Gen yon desizyon ki dwe pran, swa yo pran mache a, yo fè l monte, oubyen yo fè mache a desann. Lan ka sa, nou wè ke nèg yo te fè mache a moute. La nou vin gen yon price breakout. Lan price breakout lan, nou pral gen pou nou wè sa pi devan. An rezime, m p ap fè videyo twò long, paske m konnen entènèt ou pa fin anfòm. An rezime, yon sipò se yon zòn kote ke lè mache ap desann, li tape plizyè fwa e l toujou gen menm konpòteman an. Li toujou gen menm konpòteman an, li difisil pou l pase zòn sa. Yon rezistans se yon zòn nou twouve anwo, lè ke mache a li menm l ap monte, li rive la, se la ke mesye yo konn di, bon, mache a pa ka ale pi wo ke sa, ban m pran pwofi. Epi lè w pran pwofi, mache a konn file desann. E sa fè ke depi mache a twouve l nan rezistans, anpil moun k ap fè deal nan mache a, yo gentan konnen zòn sa se zòn pou m vann, paske l nan rezistans li, mesye yo se file yo pral file l desann. E de menm tou, lè ke mache a rive nan zòn sipò, mesye yo di monchè li lan sipò li, li pa ka ale pi ba ke sa, donk ban mwen achte, paske pri sa se yon pri ki lan yon pri rabè, ban m pwofite antre kò m, achte, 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 pou nou moute l lan pri sa, anlè lan tèt lan la lan zòn rezistans lan, aprè sa na konnen kisa nou ap fè. E n ap prale de manyè entansif, paske n ap fè rapid. Epi lòt kesyon m ap gen pou m pran l. Ban m stope ti videyo sa epi pou mwen ka fè yon lòt pou ou.